Men, ou ka rele pou se yon jounalis li ye vre? M se yon jounalis. Bon, si w wè, ou swiv, ou ka swiv mwen. Men menm li jis di m, m ka pale ansanm avèk ou kòm m te di l m pa gen dwa pou m retounen. Bon m di w, èske, paske, ok, èske se polisye sa, èske se Louidor sa? Yeah, mwen te di l m p ap retounen kote l la nan sans voye manje pou yo. Imedyatman m pa gen anyen ke pou m fè pou li ankò, imedyatman li menm ki pou fè. Bon m di w mon frè, ok, w ap tande m? Moun ka fè m pale avèk chèf, avèk chèf pou m al pote. Èske, bon m di w mon frè, èske se Desilus Chrisley? Mon frè, mon frè, w ap pale, alo? Èske se Desilus Wisler? Alo? Èske se Desilus Wisler? M pa tande sa w di a non. Èske se Desilus Wisler ki nan men w lan? Desilus. Waw. Talè, talè, talè. Fon ti, ok, kounye a m tande w. Mwen di w èske se Desilus Wisler ki nan men w lan? De kiyès? Desilus Wisler, èske li ki nan men w lan, polisye sa? Waw. M pa tande w byen non, frè m. Ok, ou pa tande. Ou tande sa m di w lan? Wi, ok, kounye a m tande w. Ok, polisye ki nan men w lan, kòman l rele menm? Padon? Polisye ki nan men w lan, kijan l rele? Polisye ki nan men m nan? Enhen. Bon, ou kwè m di w sa deja, frè m. M Desilus wi, frè m. Non, men m tande yo di l mouri paske fanmi l di l mouri nan 32. Dabitid m tande fanmi l di l mouri. Fanmi l di l mouri, man. Ki bagay sa w ap pale la, frè m? Yo, misye bon m di w, man, depi w atoufè l ki fè w wè l pran frap sa l pran wi, frè m. Sa vle di nou menm nou pa gen sa a wè, man. Moun ki t annafè avè nou yo nou jwenn yo deja. Malgre gen anpil ki sove, sa vle di pye yo bon. Bon pye yo mete nou deyò. Men Desilus li menm li pa t gen pwoblèm avè nou, frè m. Ou tande sa m di w la? Ok, non, ok, non panse kijan ankò? Li pa t gen pwoblèm avè nou menn, nou pa gen dwa pou n ta elimine l konsa frè m ok. Jiskaprezan l poko pa elimine non frè m paske nou menm nou pap nou pap jis nou pap jis sove lavi l epi demen se repoz pou nou prazon pou nou. Non, bon Senpleman nou vle nou vle remèt li avèk fanmi an nòmal nòmal. Ou wè ou wè Léon Charles te vin dèyè l nou pa bay Léon Charles li. Léon Charles te vin dèyè l? Yeah, Léon Charles te vin dèyè l, sa vle di Ok, ou di m se Ti Sonson nan baz 5 segond, pa vre? Padon? Ou di m se Ti Sonson nan baz 5 segond. Yeah, nan baz 5 segond men. Léon Charles te vin dèyè 2 aprè midi an la frè m. Nou jis nou ba li yo, ok? Nou ba li yo, nou ba li yo san pri san kont. Men ok, kòm misye li menm se timoun anba l ye, e timoun anba l ye nou oblije kenbe l pou nou remèt paran l men dan la men frè m. Sa vle di pa gen kòb k ap bagay? Non, non, pa gen bagay sa monchè. Sa pou nou te jwenn nan nou jwenn li deja frè m. Pa gen tèt cho nan sa. An men kijan n ap libere l la menm? Padon? Kijan n ap libere l la? Imedyatman depi maten ke nou te pale avèk fanmi an, nou te fè fanmi an, malgre fanmi an p ap ka antre anndan vilaj la vin dèyè l. Ou konprann sa m vle di w? Depi l pa akonpanye lapolis, nou menm n ap parèt nan pwent Kafou an, n ap jis. Epi fanmi an di nou, men yo nan pwent Kafou an, nou menm n ap fè l ale jwenn fanmi l. Ok, bon Léon Charles te vin dèyè l nou pa t bay li? Padon? Bon Léon Charles te vin dèyè l nou pa t bay li? Kiyès sa? Léon Charles, nou di Léon Charles te vin dèyè l nou pa t bay li? Léon Charles vin dèyè gwoup pa l menn, ok. Léon Charles vin dèyè gwoup pa l, li vin dèyè twoup pa l, ok frè m. De ki twoup w ap pale menm? Léon Charles mande, ok frè m, non m pa gen dwa di w sa, ok. Non monchè. Léon Charles mande moun pa l. Yeah, Léon Charles mande moun pa l, nou ba l pa l, ok frè m. Sa vle di te gen lòt moun anndan ankò? Padon? Te gen lòt moun anndan ankò? Non monchè e 19 polisye nou gen anndan la wi frè. 19 polisye? Nan 19 polisye, nan 19 polisye, nan 19 polisye, nan 19 polisye, 11 ale men aktyèlman la nou rete a 8 polisye anndan la nan baz nou an. E sa n tiye yo? Konbyen n tiye? Padon? Konbyen polisye ki tiye? Se 7 ou wè t mouri yo, yo t annafè avè nou ok frè m. Sa k mouri e sa n afè avè yo? Yeah, tou le 7 ou wè t mouri yo, yo t annafè avè nou frè m ok frè m. Anben m pral eseye fè kontak avèk fanmi an epi n ap kenbe kontak, m pa konnen. M pa tande sa w di an non. M pral eseye, m ap bay enfòmasyon an paske e se yon medya w rele, m ap bay enfòmasyon an epi m panse fanmi an ap antre an kontak avè m epi w ap negosye. Kòm ou di misye vivan, m pa ta swete ke nou fè l. Nou pa nan negosye frè m, nou pa nan negosye paske pa gen lajan k ap bay men. Le sèl m bezwen pou fanmi an pran responsablite l pou misye pa tounen nan dosye lapolis ankò epi tout bagay fini. Sa vle di pou. Ban m di w, ok. A di misye pa gen anyen, misye nòmal. Non, ou konnen misye pap pa faktiye men, men tou senpleman nou met doktè sou yo. Gen doktè sou yo la avè yo la. Ah, gen doktè sou yo la? Gen doktè sou yo, frè m. Men misye pa pran, ou pa t ka fè m pale avè l non? Padon? Èske ou pa t ka fè m pale avè l tankou m te ka konfime sa plis? Ou te ka konfime sa kisa? Ou te ka fè m pale avè l, m pa konnen. Non, mwen panse ou son medya an liy, sa vle di. W ap swiv mwen, w ap swiv mwen, ou ka m pa konnen si w wè. Tout sa w ap fè, si misye mande pou nou fè sa pou li, nou ka fè sa pou li, men ou menm, ou gon grenn bagay pou fè, w ap jis akonpanye fanmi misye, epi mwen menm m ap. Non, m p ap ka akonpanye fanmi an, mon frè. Padon? M p ap ka akonpanye fanmi an. Ou p ap ka akonpanye fanmi an? Non. Ok, kisa w ap ka fè menm pou fanmi an? M ka fè, m ka bay enfòmasyon epi fanmi an, l ap okouran de sa. Li l ap okouran de sa. Ebyen ok frè m, kòm aswè a la a minwi la n ap debleye kay nou la frè m. M ta renmen yo antre an kontak avè m avan minwi an ok frè m. Ebyen n ap gad sa n ka fè pou ou. N ap gad sa n ka fè, n ap bay. Kòm ou di Sonson pa gen anyen ki pwouve ke se Sonson ki polisye a li nan men nou vre. Alo. Non monchè, e pa Non, sa vle di si misye te fè m abi m t ap fè l abi tou frè m ok baz mwen. Sa vle di nou menm e moun ki fè nou abi nou fè abi tou ok baz. Sa vle di ou menm non kite m pale avè l. Sa vle di ou menm ou gen okenn bagay pou fè. Kòm li fè w konfyans, m fè w konfyans tou m rele w sou telefòn mwen. E ou menm ou gen okenn bagay pou fè avan 11 è. M ta renmen nou jwenn kontak la pou nou fè sa n ap fè a. Sa vle di m di w sa, pa gen bagay demach kòb ki pral fèt, pa gen okenn demach. Omwen si l ap pran doktè a pou l peye doktè a oubyen tou li pral doktè ansanm avèk li. Bon m di w, si n pa bezwen kòb menm, nou pa t bezwen wè fanmi, nou te ka tou jis depoze l yon kote. Non, nou pa bezwen wè fanmi an tou non, nou menm nou jis vle tande fanmi an sèlman pou nou lage misye, pou fanmi an pran reskonsablite l. Jou nou kwaze l nan lapolis, sa l pran nan men nou e pa l, e konsa l ye. Bon, kòm ou di sa, m pral bay enfòmasyon pou jan w bay li an. Kòm ou di m ou se ti Sonson nan baz sekrè, m pa konn si se vre ou pa, men se sou medya ou rele ou bay li. N ap gad tout sa n ka fè, petèt nou gentan konnen pase fanmi. Konbyen fwa w tande nou pa wè tout sa nou fè nou menm nou kanpe dèyè l ok frè m si nou pa t ka fè sa nou pa t ap fè l tout sa w wè nou kanpe nou fè nou kanpe dèyè l nou tiye yon moun nou tiye l nou pa tiye l nou pa tiye l afè moun ap voye nou moute bagay se zòzò nou nou menm nou pa konsa nou pa bezwen moun vante nou frè m sa nou fèt bon an nou konnen l fèt bon sa nou fèt pa bon tou nou konnen nou fè l li pa bon ok frè m. Depi w di fanmi m pa gen pwoblèm jan n di an m pral bay enfòmasyon. Enben ok w fin pale frè m. Dakò, se jounal lakay. Enben ok. Dakò, mèsi man. Ou wè Léon Charles te vin dèyè l, nou pa bay Léon Charles li. Léon Charles te vin dèyè l? Yeah, Léon Charles te vin dèyè l, sa vle di Ok, ou di m se Ti Sonson nan baz 5 segond, pa vre? Padon? Ou di m se Ti Sonson nan baz 5 segond. Yeah, nan baz 5 segond men. Léon Charles te vin dèyè depi aprè midi an la frè m. Nou jis nou ba li yo, ok. Nou ba li yo, nou ba li yo san pri san kont. Men ok, kòm misye li menm se timoun anba l ye, e timoun anba l ye nou oblije kenbe l pou nou remèt paran l men dan la men frè m. Sa vle di san nego pa gen kòb k ap bagay? Non, non, pa gen bagay sa monchè. Sa pou nou te jwenn nan nou jwenn li deja frè m. Pa gen tèt cho nan sa. Ah men kijan n ap libere l la menm? Padon? Kijan n ap libere l la? Imedyatman depi maten ke nou te pale avèk fanmi an, nou te fè fanmi an, malgre fanmi an pap ka antre anndan vilaj la vin dèyè l. Ou konprann sa m vle di w? Depi l pa akonpanye lapolis, nou menm n ap parèt nan pwent Kafou an, n ap jis. Epi fanmi an di nou, men yo nan pwent Kafou an, nou menm n ap fè l ale jwenn fanmi l. Ok, bon Léon Charles te vin dèyè l nou pa t bay li? Padon? Bon Léon Charles te vin dèyè l nou pa t bay li? Kiyès sa? Léon Charles, nou di Léon Charles te vin dèyè l nou pa t bay li? Léon Charles vin dèyè gwoup pa l menn, ok. Léon Charles vin dèyè gwoup pa l, li vin dèyè twoup pa l, ok frè m. De ki twoup w ap pale menm? Léon Charles mande, ok frè m, non m pa gen dwa di w sa, ok. Non monchè. Léon Charles mande moun pa l. Yeah, Léon Charles mande moun pa l, nou ba l pa l, ok frè m. Sa vle di te gen lòt moun anndan ankò? Padon? Te gen lòt moun anndan ankò? Non monchè e 19 polisye nou gen anndan la wi frè. 19 polisye? Nan 19 polisye, nan 19 polisye, nan 19 polisye, nan 19 polisye, 11 ale men aktyèlman la nou redwi a 8 polisye anndan la nan baz nou an. E sa nou tiye yo? Konbyen nou tiye? Padon? Konbyen polisye ki tiye? Se 7 ou 8 mouri yo, yo t annafè avè nou ok frè m. Sak mouri e sa n afè avè yo? Yeah, tou le 7 ou 8 mouri yo, yo t annafè avè nou frè m ok frè m. Anben m pral eseye fè kontak avèk fanmi an epi n ap kenbe kontak, m pa konnen. M pa tande sa w di an non. M pral eseye, m ap bay enfòmasyon an paske e se yon mezi yo rele, m ap bay enfòmasyon an epi m panse fanmi an ap antre an kontak avè m epi w ap negosye. Kòm ou di misye vivan, m pa ta swete ke nou fè l. Pa nan negosye frè m, nou pa nan negosye paske pa gen lajan k ap bay men. Le sèl m bezwen pou fanmi an pran reskonsablite l pou misye pa tounen nan dosye lapolis ankò epi tout bagay fini. Sa vle di pou. Ban m di w, ok. A di misye pa gen anyen, misye nòmal. Non, ou konnen misye pap pa faktiye, men tou senpleman nou met doktè sou yo. Gen doktè sou yo la avè yo la. Ah, gen doktè sou yo la? Gen doktè sou yo, frè m. Men misye pa bon, ou pa ka fè m pale avè l non? Padon? Èske ou pa t ka fè m pale avè l tankou m te ka konfime sa plis? Ou te ka konfime sa kisa? Ou te ka fè m pale avè l, m pa konnen. Non, mwen panse ou son medya, ou son medya an liy, sa vle di. W ap swiv mwen, w ap swiv mwen, ou ka m pa konnen si w wè. Sa w ap fè, si misye mande pou nou fè sa pou li, nou ka fè sa pou li, men ou menm, ou gon grenn bagay pou fè, w ap jis akonpanye fanmi misye, epi mwen menm m ap. Non, m p ap ka akonpanye fanmi an, mon frè. Padon? M p ap ka akonpanye fanmi an. Ou p ap ka akonpanye fanmi an? Non. Ok, kisa w ap ka fè menm pou fanmi an? M ka fè, m ka bay enfòmasyon epi fanmi an, l ap okouran de sa. Jis mwen m tou riske vi m. Mwen rele w konsa, ou konprann sa m di w? Li di m ou se yon jounalis, m pa konnen. Ou ka rele m se yon jounalis, se vre? M se yon jounalis, bon, si w wè fò, ou wè, ou swiv, ou ka swiv mwen. Mwen menm li jis di m, m ka pale ansanm avèk ou kòm m te di l m pa gen dwa pou m retounen. Bon m di w, èske, paske, ok, èske se polisye sa, èske se Louidor sa? Yeah, mwen te di l m pap retounen kote la nan sans voye manje pou yo. Imedyatman m pa gen anyen ke pou m fè pou li ankò, imedyatman li menm ki pou fè. Bon m di w mon frè, ok, w ap tande m? Moun ka fè m pale avèk chèf, avèk chèf pou m al pote. Èske, bon m di w mon frè, èske se Desilus Chrisley? Mwen sa m di w la frè m, sa vle di nou menm li. Mon frè, mon frè, w ap pale, alo. Yeah, yeah. Èske se Desilus Chrisley? Alo? Èske se Desilus Chrisley? M pa tande sa w di a non. Èske se Desilus Chrisley ki nan men w lan? Desilus. Waw. Talè, talè, talè. Fon ti, ok, kounye a m tande w. Mwen di w èske se Desilus Chrisley ki nan men w lan? Se kiyès? Desilus Chrisley, èske li ki nan men w lan, polisye sa? Waw. M pa tande w byen non, frè m. Ok, ou pa tande sa m di w lan? Wi, ok, kounye a m tande w. Ok, polisye ki nan men w lan, kòman l rele menm? Padon? Polisye ki nan men w lan, kijan l rele? Polisye ki nan men m nan? Bon, ou kwè m di w sa deja, frè m. M Desilus wi, frè m. Non, men m tande yo di l mouri paske fanmi l di l mouri nan 32. Li abitye tande fanmi l di l mouri. Fanmi l di l mouri, man. Ki bagay sa w ap pale la, frè m? Yo, misye bon m di w, man, depi w atoufè l ki fè w wè li pran frap sa l pran, wi, frè m. Sa vle di nou menm nou pa gen sa a wè, man. Moun ki t annafè avè nou yo, nou jwenn yo deja. Malgre gen anpil ki sove. Sa vle di pye yo bon. Bon pye yo mete nou deyò. Men Desilus li menm li pat gen pwoblèm avè nou frè m. Ou tande sa m di w la? Ok, nou, ok, nou panse kijan ankò? Li pat gen pwoblèm avè nou men nou pa gen dwa pou n ta elimine l konsa frè m ok. Jiskaprezan l poko pa elimine non frè m paske nou menm nou pap jis sove lavi l epi mete l pou nou prazon pou nou. Non, bon di, ok. Pou remèt li avèk fanmi an nòmal nòmal. Ou wè Léon Charles te vin dèyè l nou pa bay Léon Charles li. Léon Charles te vin dèyè l? Yeah, Léon Charles te vin dèyè l. Ok, ok. Ou di m se Ti Sonson nan baz 5 segond, pa vre? Padon? Ou di m se Ti Sonson nan baz 5 segond. Yeah, nan baz 5 segond men Léon Charles te vin dèyè depi aprè midi an la frè m. Nou jis nou ba li yo, ok. Nou ba li yo, nou ba li yo san pri san kont. Men ok, kòm misye li menm se timoun anba l ye, e timoun anba l ye nou oblije kenbe l pou nou remèt paran l men dan la men frè m. Sa vle di san nego pa gen kòb k ap bagay? Non, non, pa gen bagay sa monchè. Sa pou nou te jwenn nan nou jwenn li deja frè m. Pa gen tèt cho nan sa. An men kijan n ap libere l la menm? Padon? Kijan n ap libere l la? Imedyatman depi maten ke nou te pale avèk fanmi an, nou te fè fanmi an, malgre fanmi an pap ka antre anndan vilaj la vin dèyè l. Ou konprann sa m vle di w? Depi l pa akonpanye lapolis, nou menm n ap pwent kafou an, n ap jis. Epi fanmi an di nou, men yo nan pwent kafou an, nou menm n ap fè l ale jwenn fanmi l. Ok, bon Léon Charles te vin dèyè l nou pa t bay li? Padon? Bon Léon Charles te vin dèyè l nou pa t bay li? Kiyès sa? Léon Charles, nou di Léon Charles te vin dèyè l nou pa t bay li? Léon Charles vin dèyè gwoup pa l menn, ok. Léon Charles vin dèyè gwoup pa l, li vin dèyè twoup pa l, ok frè m. De ki twoup w ap pale menm? Léon Charles mande, ok frè m, non m pa gen dwa di w sa, ok. Non monchè. Léon Charles mande pa l. Yeah, Léon Charles mande moun pa l, nou ba l pa l, ok frè m. Sa vle di te gen lòt moun anndan ankò? Padon? Te gen lòt moun anndan ankò? Non monchè, e 19 polisye nou gen anndan la wi frè. 19 polisye? Nan 19 polisye, nan 19 polisye, nan 19 polisye, nan 19 polisye, 11 ale men aktyèlman la nou redwi a 8 polisye anndan la nan baz nou an. E sa n tiye yo? Konbyen n tiye? Padon? Konbyen polisye ki tiye? Se 7 ou 8 mouri yo, yo t annafè avè nou ok frè m. Sa k mouri e t annafè avè yo? Yeah, tou le 7 ou 8 mouri yo, yo t annafè avè nou frè m, ok frè m. Anben, m pral eseye fè kontak avèk fanmi an epi n ap kenbe kontak. M pa konnen. M pa tande sa w di an non. M pral eseye, m ap bay enfòmasyon an paske e se yon mezi yo rele, m ap bay enfòmasyon an epi m panse fanmi ap antre an kontak avè m epi w ap negosye. Kòm ou di misye vivan, m pa ta swete ke nou fè l. Ki negosye? Nou pa nan negosye frè m. Nou pa nan negosye paske pa gen lajan k ap bay men. E sèl m bezwen pou fanmi an pran reskonsabilite l pou misye pa tounen nan dosye lapolis ankò epi tout bagay fini. Sa vle di pou. Ban m di w, ok. A di misye pa gen anyen, misye nòmal. Non, ou konnen misye pap pa fòt tiye, men tou senpleman nou met doktè sou yo. Gen doktè sou yo la avè yo la. Ah, gen doktè sou yo la? Gen doktè sou yo, frè m. Men misye pa pran, ou pa ka fè m pale avè l non? Padon? Èske ou pa t ka fè m pale avè l tankou pou m te ka konfime sa plis? Ou te ka konfime sa kisa? Ou te ka fè m pale avè l, m pa konnen. Non, mwen panse ou son medya, ou son medya an liy, sa vle di. W ap swiv mwen, w ap swiv mwen, ou ka m pa konnen si w wè. Tout sa w ap fè, si misye mande pou nou fè sa pou li, nou ka fè sa pou li, men ou menm, ou gon grenn bagay pou fè, w ap jis akonpanye fanmi misye, epi mwen menm m ap. Non, m p ap ka akonpanye fanmi an, mon frè. Padon? M p ap ka akonpanye fanmi an. Ou p ap ka akonpanye fanmi an? Non. Ok, kisa w ap ka fè menm pou fanmi an? M ka fè, m ka bay enfòmasyon epi fanmi an, l ap okouran de sa. Li ap okouran de sa. Ebyen ok frè m, kòm aswè a la a minwi la n ap debleye kay nou la frè m. M ta renmen yo antre an kontak avè m avan minwi an ok frè m. Ebyen n ap gad sa n ka fè pou ou. N ap gad sa n ka fè, n ap bay. Kòm ou di Ti Sonson pa gen anyen ki pwouve ke se Ti Sonson ki polisye a li nan men nou vre. Alo. Non, sa vle di si misye te fè m abi m t ap fè l abi tou frè m ok baz mwen. Sa vle di nou menm e moun ki fè nou abi nou fè abi tou ok baz. Sa vle di ou menm non kite m pale avè l. Sa vle di ou menm ou gen okenn bagay pou fè kòm li fè w konfyans m fè w konfyans tou m rele w sou telefòn mwen e ou menm ou gen okenn bagay pou fè avan 11 è. M ta renmen nou jwenn kontak la pou nou fè sa n ap fè a. Sa vle di m di w sa, pa gen bagay demach kòb ki pral fèt, pa gen okenn demach. Omwen si l ap pran doktè a pou l peye doktè a oubyen tou li pral doktè ansanm avèk li. Bon m di w, si n pa bezwen kòb menm, nou pa t bezwen wè fanmi, nou te ka tou jis depoze l yon kote. Non, nou pa bezwen wè fanmi an tou non, nou menm nou jis vle tande fanmi an sèlman pou nou lage misye, pou fanmi an pran reskonsablite l. Jou nou kwaze l nan lapolis, sa l pran nan men nou e pa l, e konsa l ye. Bon, kòm ou di sa, m pral bay enfòmasyon an pou jan w bay li an. Kòm ou di m ou se Sonson nan baz sekrè, m pa konn si se vre ou pa, men se sou medya ou rele ou bay li. N ap gad tout sa n ka fè, petèt nou gentan konnen pase fanmi. Konbyen fwa w tande nou pa wè tout sa nou fè nou menm nou kanpe dèyè l ok frè m si nou pat ka fè sa nou pa tap fè l tout sa w wè nou kanpe nou fè nou kanpe dèyè l nou tiye yon moun nou tiye l nou pa tiye l nou pa tiye l. Afè moun ap voye nou moute bagay se zòzò nou nou menm nou pa konsa. Nou pa bezwen moun vante nou frèm. Sa nou fèt bon an nou konnen l fèt bon. Sa nou fèt pa bon tou nou konnen nou fèl li pa bon ok frèm. Depi w di fanmi m pa gen pwoblèm jan m di an m pral bay enfòmasyon. Enben ok w fin pale frèm. Dakò ou se jounal lakay. Enben ok. Dakò mèsi man. Ou wè Leon Charles te vin dèyè l nou pa bay Leon Charles li. Leon Charles te vin dèyè l? Yeah, Leon Charles te vin dèyè l, Ok, ok. Ou di m se Ti Sonson nan baz 5 segond, pa vre? Pardon? Ou di m se Ti Sonson nan baz 5 segond. Yeah, nan baz 5 segond men. Leon Charles te vin dèyè depi aprè midi an la frè m. Nou jis nou ba li yo, ok? Nou ba li yo, nou ba li yo san bri san kont. Men ok, kòm misye li menm se timoun anba l ye, e timoun anba l ye nou oblije kenbe l pou nou remèt paran l men dan la men frè m. Sa vle di pa gen kòb k ap bagay? Non, non, pa gen bagay sa monchè, sa pou nou te jwenn nan nou jwenn li deja frè m, pa gen tèt cho nan sa. Ah men kijan n ap libere l la menm? Padon? Kijan n ap libere l la? Imedyatman depi maten ke nou te pale avèk fanmi an, nou te fè fanmi an, malgre fanmi an p ap ka antre anndan vilaj la vin dèyè l. Ou konprann sa m vle di w? Depi l pa akonpanye lapolis, nou menm n ap pwent kafou an, n ap jis, epi fanmi an di nou, men yo nan pwent kafou an, nou menm n ap fè l ale jwenn fanmi l. Ok, bon Leon Charles te vin dèyè l nou pa t bay li? Padon? Bon Leon Charles te vin dèyè l nou pa t bay li? Kiyès sa? Leon Charles, nou di Leon Charles te vin dèyè l nou pa t bay li? Leon Charles vin dèyè gwoup pa l menn, ok. Leon Charles vin dèyè gwoup pa l, li vin dèyè twoup pa l, ok frè m. De ki twoup w ap pale menm? Leon Charles mande, ok frè m, non m pa gen dwa di w sa, ok. Non Leon Charles mande moun pa l. Yeah, Leon Charles mande moun pa l, nou ba l pa l, ok frè m. Sa vle di te gen lòt moun anndan ankò? Padon? Te gen lòt moun anndan ankò? Non monchè e 19 polisye nou gen anndan la wi frè. 19 polisye? Nan 19 polisye, nan 19 polisye, nan 19 polisye, nan 19 polisye, 11 ale men aktyèlman la nou redwi a 8 polisye anndan la nan baz nou men. E sa n tiye yo? Konbyen n tiye? Padon? Konbyen polisye ki tiye? Tou le 7 ou wè t mouri yo, yo t annafè avè nou ok frè m. Sa k mouri e sa n afè avè yo? Yeah, tou le 7 ou wè t mouri yo, yo t annafè avè nou frè m ok frè m. Anben m pral eseye fè kontak avèk fanmi an epi n ap kenbe kontak. M pa konnen. M pa tande sa w di an non. M pral eseye, m ap bay enfòmasyon an pase e se yon mezi yo rele, m ap bay enfòmasyon an epi m panse fanmi an ap antre an kontak avè m epi w ap negosye. Kòm ou di misye vivan, m pa ta swete ke nou fè l. Nou pa nan negosye frè m, nou pa nan negosye paske pa gen lajan k ap bay men. E sèl m bezwen pou fanmi an pran reskonsabilite l pou misye pa tounen nan dosye lapolis ankò epi tout bagay fini. Sa vle di pou. Ban m di w, ok. A di misye pa gen anyen, misye nòmal. Non, ou konnen misye pap pa faktiye, men tou senpleman nou met doktè sou yo. Gen doktè sou yo la avè yo la. Ah, gen doktè sou yo la? Gen doktè sou yo, frè m. Men misye pa pran, ou pa t ka fè m pale avè l non? Padon? Èske ou pa t ka fè m pale avè l tankou pou m te ka konfime sa plis? Ou te ka konfime sa kisa? Ou te ka fè m pale avè l, m pa konnen. Non, mwen panse ou son medya, ou son medya an liy, sa vle di. W ap swiv mwen, w ap swiv mwen, ou ka m pa konnen si w wè. Sa w ap fè, si misye mande pou nou fè sa pou li, nou ka fè sa pou li, men ou menm, ou gon grenn bagay pou fè, w ap jis akonpanye fanmi misye, epi mwen menm m ap. Non, m p ap ka akonpanye fanmi an, mon frè. Padon? M p ap ka akonpanye fanmi an. Ou p ap ka akonpanye fanmi an? Non. Ok, kisa w ap ka fè menm pou fanmi an? M ka fè, m ka bay enfòmasyon epi fanmi an, l ap okouran de sa. Jis mwen m tou riske vi m, mwen rele w konsa, ou konprann sa m di w, li di m ou s on jounalis, m pa konnen. Ou ka rele ou s on jounalis, se vre. M s on jounalis, bon, si w wè fò, ou wè, ou wè, ou swiv, ou ka swiv mwen. Mwen menm li jis di m, m ka pale ansanm avèk ou kòm m te di l m pa gen dwa pou m retounen. Bon m di w, èske, pase, ok, èske se polisye sa, èske se Luedo sa? Yeah, mwen te di l m p ap retounen kote la nan sans voye manje pou yo. Imedyatman m pa gen anyen ki pou m fè pou li ankò, imedyatman li menm ki pou fè. Bon m di w mon frè, ok, w ap tande m? Moun ka fè m pale avèk chèf, avèk ki chèf pou m al pote. Èske, bon m di w mon frè, èske se Desilus Chrisley? Mwen sa m di w la frè, sa vle di nou menm li. Mon frè, mon frè, w ap pale, alo. Yeah, yeah. Èske se Desilus Chrisley? Alo? Èske se Desilus Chrisley? M pa tande sa w di a non. Èske se Desilus Wisler ki nan men w lan? Desilus. Waw. Talè, talè, talè. Fon ti, ok, kounye a m tande w. Mwen di w èske se Desilus Wisler ki nan men w lan? De kiyès? Desilus Wisler, èske li ki nan men w lan, polisye sa? Waw. M pa tande w byen non, frè m. Ok, ou pa tande, ou pa tande sa m di w lan? Wi, ok, kounye a m tande w. Ok, polisye ki nan men w lan, kòman l rele menm? Padon? Polisye ki nan men w lan, kijan l rele? Polisye ki nan men m nan? Bon, ou pa m di w sa deja, frè m. M Desilus wi, frè m. Non, men m tande yo di l mouri pase fanmi l di l mouri nan 32. La tande fanmi l di l mouri. Fanmi l di l mouri, man. Ki bagay sa w ap pale la, frè m? Yo, misye bon m di w, man, depi w atoufè l ki fè w wè li pran frap sa l pran, wi, frè m. Sa vle di nou menm nou pa gen sa a wè, man. Moun ki t annafè avè nou yo, nou jwenn yo deja. Malgre gen anpil ki sove. Sa vle di pye yo bon. Bon pye yo mete nou deyò. Men Desilus li menm li pat li pat li pat gen pwoblèm avè nou frè m. Ou tande sa m di w la? Ok nou ok nou panse kijan ankò? Li pat gen pwoblèm avè nou men nou pa gen dwa pou n ta elimine l konsa frè m ok. Jiskaprezan l poko pa elimine non frè m paske nou menm nou pap nou pap jis nou pap jis sove lavi l epi li mete repo l sou nou prazon pou nou. Non bon di ok. Pou remèt li avèk fanmi an nòmal nòmal. Ou wè ou wè Léon Charles te vin dèyè l nou pa bay Léon Charles li. Léon Charles te vin dèyè l? Yeah, Léon Charles te vin dèyè l, sa vle di Ok, ou di m se Ti Sonson nan baz 5 segond, pa vre? Padon? Ou di m se Ti Sonson nan baz 5 segond. Yeah, nan baz 5 segond men Léon Charles te vin dèyè depi aprè midi an la frè m. Nou jis nou ba li yo, ok. Nou ba li yo, nou ba li yo san pri san kont. Men ok, kòm misye li menm se timoun anba l ye, e timoun anba l ye nou oblije kenbe l pou nou remèt paran l men dan la men frè m. Sa vle di san nego pa gen kòb k ap bagay? Non, non, pa gen bagay sa monchè. Sa pou nou, sa pou nou te jwenn nan nou jwenn li deja frè m. Pa gen tèt cho nan sa. An men kijan n ap, kijan n ap libere l la menm? Padon? Kijan n ap libere l la? Imedyatman depi maten ke nou te pale avèk fanmi an, nou te fè fanmi an, malgre fanmi an p ap ka antre anndan vilaj la vin dèyè l. Ou konprann sa m vle di w? Depi l pa akonpanye lapolis, nou menm n ap parèt nan pwent Kafou an, n ap jis. Epi fanmi an di nou, men yo nan pwent Kafou an, nou menm n ap fè l ale jwenn fanmi l. Ok, bon Léon Charles te vin dèyè l nou pa t bay li? Padon? Bon Léon Charles te vin dèyè l nou pa t bay li? Kiyès sa? Léon Charles, nou di Léon Charles te vin dèyè l nou pa t bay li? Léon Charles vin dè gwoup pa l menn, ok. Léon Charles vin dè gwoup pa l, li vin dè twoup pa l, ok frè m. De ki twoup w ap pale menm? Léon Charles mande, ok frè m, non m pa gen dwa di w sa, ok. Léon Charles mande moun pa l. Yeah, Léon Charles mande moun pa l, nou ba l pa l, ok frè m. Sa vle di te gen lòt moun anndan ankò? Padon? Te gen lòt moun anndan ankò? Non monchè, e 19 polisye nou gen anndan la wi frè. 19 polisye? Nan 19 polisye, nan 19 polisye, nan 19 polisye, nan 19 polisye, 11 ale men aktyèlman la nou redwi a 8 polisye anndan la nan baz nou an. E sa n tiye yo? Konbyen n tiye? Padon? Konbyen polisye ki tiye? Se 7 ou 8 mouri yo, yo t annafè avè nou, ok frè m. Sa k mouri e sa n afè avè yo? Yeah, tou le 7 ou 8 mouri yo, yo t annafè avè nou frè m, ok frè m. Anben m pral eseye fè kontak avèk fanmi an epi n ap kenbe kontak, m pa konnen. M pa tande sa w di an non. M pral eseye, m ap bay enfòmasyon an paske e se yon mezi yo rele, m ap bay enfòmasyon an epi m panse fanmi an ap antre an kontak avè m epi w ap negosye. Kòm ou di misye vivan, m pa ta swete ke nou fè l. Nou pa nan negosye frè m, nou pa nan negosye paske pa gen lajan k ap bay men. Le sèl m bezwen pou fanmi an pran responsablite l pou misye pa tounen nan dosye lapolis ankò epi tout bagay fini. Sa vle di pou. Ban m di w, ok. A di misye pa gen anyen, misye nòmal. Non, ou konnen misye pap pa fòt tiye men tou senpleman nou met doktè sou yo. Gen doktè sou yo la avè yo la. Ah, gen doktè sou yo la? Gen doktè sou yo, frè m. Men misye pa pran, ou pa t ka fè m pale avè l non. Padon? Èske ou pa t ka fè m pale avè l tankou m te ka konfime sa plis? Ou te ka konfime sa kisa? Ou te ka fè m pale avè l, m pa konnen. Non, mwen panse ou son medya, ou son medya an liy, sa vle di. W ap swiv mwen, w ap swiv mwen, ou ka m pa konnen si w wè. Sa w ap fè, si misye mande pou nou fè sa pou li, nou ka fè sa pou li, men ou menm, ou gon grenn bagay pou fè, w ap jis akonpanye fanmi misye, epi mwen menm m ap. Non, m p ap ka akonpanye fanmi an, mon frè. Padon? M p ap ka akonpanye fanmi an. Ou p ap ka akonpanye fanmi an? Non. Ok, kisa w ap ka fè menm pou fanmi an? M ka fè, m ka bay enfòmasyon epi fanmi an, l ap okouran de sa. Li ap okouran de sa. Ebyen ok frè m, kòm aswè a la a minwi la n ap debleye kay nou la frè m. M ta renmen yo antre an kontak avè m avan minwi an ok frè m. Ebyen n ap gad sa n ka fè pou ou. N ap gad sa n ka fè, n ap bay. Kòm ou di Ti Sonson pa gen anyen ki pwouve ke se Ti Sonson ki polisye a li nan men nou vre. Alo. Non, sa vle di si misye te fè m abi m t ap fè l abi tou frè m ok baz mwen. Sa vle di nou menm e moun ki fè nou abi nou fè abi tou ok baz. Sa vle di ou menm non kite m pale avè l. Sa vle di ou menm ou gon grenn bagay pou w fè kòm li fè w konfyans m fè w konfyans tou m rele w sou telefòn mwen e ou menm ou gon grenn bagay pou w fè avan 11 è m ta renmen nou jwenn kontak la pou nou fè sa n ap fè a. Sa vle di m di w sa, pa gen bagay demach kòb ki pral fèt, pa gen okenn demach. Omwen si l ap pran doktè a pou l peye doktè a oubyen tou li pral doktè ansanm avèk li. Bon m di w, si n pa bezwen kòb menm, nou pa t bezwen wè fanmi, nou te ka tou jis depoze l yon kote. Non, nou pa bezwen wè fanmi an tou non, nou menm nou jis vle tande fanmi an sèlman pou nou lage misye, pou fanmi an pran reskonsablite. Jou nou kwaze l nan lapolis, sa l pran nan men nou e pa l, e konsa l ye. Bon, kòm ou di sa, m pral bay enfòmasyon pou jan w bay li an. Kòm ou di m ou se ti Sonson nan baz sekrèt, m pa konn si se vre ou pa, men se son medya ou rele ou bay li. N ap gad tout sa n ka fè, petèt nou gentan konnen pase fanmi. Konbyen fwa w tande nou pa wè tout sa nou fè nou menm nou kanpe dèyè l ok frè m si nou pa t ka fè sa nou pa t ap fè l tout sa w wè nou kanpe nou fè nou kanpe dèyè l nou tiye yon moun nou tiye l nou pa tiye l nou pa tiye l. Afè moun ap voye nou moute bagay se zòzò nou nou menm nou pa konsa. Nou pa bezwen moun vante nou frèm. Sa nou fèt bon an nou konnen l fèt bon. Sa nou fèt pa bon tou nou konnen nou fèl li pa bon ok frèm. Depi w di fanmi m pa gen pwoblèm jan m di an m pral bay enfòmasyon. Enben ok w fin pale frèm. Dakò ou se jounal lakay. Enben ok. Dakò mèsi man. Ou wè Leon Charles te vin dèyè l nou pa bay Leon Charles li. Leon Charles te vin dèyè l? Yeah, Leon Charles te vin dèyè l, sa vle di Leon Charles. Ok, ou di m se Ti Sonson nan baz 5 segond, pa vre? Padon? Ou di m se Ti Sonson nan baz 5 segond. Yeah, nan baz 5 segond men. Leon Charles te vin dèyè depi aprè midi an la frè m. Nou jis nou ba li yo, ok? Nou ba li yo, nou ba li yo san pri san kont. Men ok, kòm misye li menm se timoun anba l ye, e timoun anba l ye nou oblije kenbe l pou nou remèt paran l men dan la men frè m. Sa vle di pa gen kòb k ap bagay? Non, non, pa gen bagay sa monchè. Sa pou nou te jwenn nan nou jwenn li deja frè m. Pa gen tèt cho nan sa. An men kijan n ap libere l la menm? Padon? Kijan n ap libere l la? Imedyatman depi maten ke nou te pale avèk fanmi an, nou te fè fanmi an, malgre fanmi an p ap ka antre anndan vilaj la vin dèyè l. Ou konprann sa m vle di w? Depi l pa akonpanye lapolis, nou menm n ap parèt nan pwent Kafou an, n ap jis. Epi fanmi an di nou, men yo nan pwent Kafou an, nou menm n ap fè l ale jwenn fanmi l. Ok, bon Léon Charles te vin dèyè l nou pa t bay li? Padon? Bon Léon Charles te vin dèyè l nou pa t bay li? Kiyès sa? Léon Charles, nou di Léon Charles te vin dèyè l nou pa t bay li? Léon Charles vin dè gwoup pa l menn, ok. Léon Charles vin dè gwoup pa l, li vin dè twoup pa l, ok frè m. De ki twoup w ap pale menm? Léon Charles mande, ok frè m, non m pa gen dwa di w sa, ok. Non monchè. Léon Charles mande pa l. Yeah, Léon Charles mande moun pa l, nou ba l pa l, ok frè m. Sa vle di te gen lòt moun anndan ankò? Padon? Te gen lòt moun anndan ankò? Non monchè e 19 polisye nou gen anndan la wi frè. 19 polisye? Nan 19 polisye, nan 19 polisye, nan 19 polisye, nan 19 polisye, 11 ale men aktyèlman la nou redwi a 8 polisye anndan la nan baz nou an. E sa nou tiye yo? Konbyen nou tiye? Padon? Konbyen polisye ki tiye? Se 7 ou 8 mouri yo, yo t annafè avè nou ok frè m. Sa k mouri e sa n afè avè yo? Yeah, tou le 7 ou 8 mouri yo, yo t annafè avè nou frè m ok frè m. Anben m pral eseye fè kontak avèk fanmi an epi n ap kenbe kontak. M pa konnen. M pa tande sa w di an non. M pral eseye, m pral. Bay yon aplikasyon bon. Se li menm ki pèmèt ke operasyon an rive kote ou wè l rive la. Talè, gon chèf, gon polisye nan wo kòmandman ki sabote operasyon an? Yon enspektè jeneral ke nou pran le swen pou nou pa bay non l la, men m panse ke trè byento gen de desizyon k ap pran. Yon enspektè jeneral sabote operasyon an? Sabote operasyon an. Waw! Li sabote operasyon an, genyen yon ansanm de prèv ke nou genyen ki pwouve ke operasyon an li sabote. Ok. Paske sabote l sabote l la, li bay de kont òd oubyen li enfòme, li enfòme bandi Vilaj de Dye yo? Li bay kont òd. Waw. Paske m pral di w yon pawòl. Dwòn nan, se li menm k ap enfòme polisye yo. Men ki danje k gen la, men ki danje k gen la. Men kote pou nou antre, men kote pou nou pa antre. Dwòn nan gentan fè travay sa a deja. Li wè kote ke, paske nèg yo fouye yon ansanm de trou anndan an. Dwòn nan montre trou yo? Wi. Waw! Wi. Yo montre yo. Nèg yo fè yon seri de trou, yo mete. Èske ou konn wè ke sòlda yo ki konn nan lagè gon Wi, yo fè yon tranche, yo fè de tranche, epi yo kamoufle l. Yeah. Yo mete sab nan yon seri de sak, de fason aske yo menm lè yo bezwen retire l, pou yo retire l, pou yo pase. Ok. Ebyen, a chak fwa ke dwòn nan bay enfòmasyon, ke pou di polisye yo, atansyon, pa rantre, fè bak, men on twou devan, lè nou fin antre, nèg yo pral retire l. Efektivman, se sa k pase. Dwòn nan montre ke lè nèg yo fin antre, gen de moun ki vini ki retire sab yo nan twou a, ki rann ke menm lè nèg yo ta vle fè bak, nèg yo pa ka fè. Sa vle di se lè nèg yo fin antre, kounye a la, li ap eseye tounen, yo tonbe nan twou a? Yo tonbe nan twou a. Oh. Dwòn nan bay tout enfòmasyon sa yo. Ok. Kidonk, lè kounye a la, y ap kominike avèk responsab sa ki te sou. Enspektè jeneral sa. Wi, ki li menm te genyen kòm misyon pou te pèmèt ke operasyon an pase byen. Chak fwa ke dwòn nan ba l yon enfòmasyon pou l di kòmandan, mesye yo pa ka antre non. Li di non, fòk nèg yo antre. Bon. Sa vle di li bay lòd, li di nèg yo antre. Li bay lòd pou nèg yo rantre. Men nèg ki atè yo pa konn sa k ap pase a. Yo pa konnen si gen tranche sa yo, si yo pral pran nan gètapan sa. Nèg yo pa konnen. Nèg yo pa konnen. E sa k fè ke nou te di l talè a, operasyon an kapab byen planifye, men kanmenm ap genyen yon bagay ki koz. Mentnan, ki motivasyon enspektè jeneral an chèf sa? Bon, Jiskaprezan, se enspeksyon jeneral ki pral konnen. Bon, m di enspektè jeneral an chèf, se enspektè jeneral, se pa enspektè jeneral an chèf. Non. Se de bagay diferan. Wi, se de bagay. Jiskaprezan, se sèvis ki la a. Nou konnen ke aktyèlman la genyen enspeksyon jeneral ap tande l. Enspeksyon jeneral ap tande l pou founi eksplikasyon pa rapò a ansanm de enfòmasyon ke yo menm yo genyen sou operasyon an, kote ke se li menm ki dwe bay lòd yo a chak fwa ke dwòn nan ba l enfòmasyon ki di ke li pa gen dwa avanse, li menm li avanse, kèlke pa m panse ke li gen yon pa de responsabilite. Yo souvan di, yo souvan di, kòmandan, bandi yo, tantakil yo, yo long, yo genyen moun nan pouvwa, yo gen moun nan lapolis, yo gen enfiltrasyon, yo gen enfòmasyon avan menm ke lapolis rive sou yo. Èske gen de bagay konsa? Se yon bagay konsa ki ta lakòz ke, paske se yon trayizon, si m ap konprann byen la, enspektè jeneral la fè, enspektè jeneral la fè pa rapò avèk pwòp kò sa, pa rapò a peyi a. Èske se sa rantre nan kad enfiltrasyon ki genyen, bandi yo fè o nivo de lapolis, ki ta fè ke enspektè jeneral sa sabote operasyon an konsa? Mwen menm, m panse ke menm jan ke nou menm o nivo lapolis, nou gen enfòmatè, nou gen moun k ap ba nou enfòmasyon, yo menm tou, yo gen moun k ap bay yo enfòmasyon. Souvan moun sa yo se polisye yo ye. E se sa ke yo di. Men, yo poko, nou poko, enspeksyon jeneral Nou poko ka pwouve l. Poko ka Men, ofèt, moun ki dispoze enfòmasyon sou lapolis, ki anndan lapolis ki dispoze enfòmasyon, se lapolis, se polisye. Wi, wi, nou konnen se vre. Amwenske w ta al nan CSPN nan, w al pran minis yo ki ladan l, eksetera. Men se lapolis ki dispoze enfòmasyon. Wi, wi, nou konnen ke se lapolis ki dispoze enfòmasyon sa yo. Men sa pa anpeche ke enfòmasyon yo filtre. Pa egzanp, si operasyon kapab echwe, se ke se paske gen yon bagay ki pa pase byen. Se menm jan tou, bandi yo yo menm, Men, an menm tan tou, si gen fuit nan enfòmasyon yo, fuit sa yo pa ka soti lòt kote ke bò kote yo, polisye yo. Ebyen, se sa. Sa se responsabilite enspeksyon jeneral pou l mennen ankèt, pou l konnen ke ki kote enfòmasyon sa yo sòti. Souvan yo di ke gen de polisye ki an konivans avèk bandi, e ke nou pa ka inyore l. Men enspeksyon jeneral poko pwouve sa. Wi, se travay enspeksyon jeneral. Sa se travay enspeksyon jeneral pou yo di bon, anpil moun di ke gen de polisye ki nan kidnaping, men yo poko janm arete yon polisye yo di ke ki sot fè yon kidnaping. Anpil fwa yo di ke gen de enfòmasyon ke se polisye ki bay yo, men yo poko janm arete yon polisye pou yo di ke polisye sa a se li ki t ap sèvi de tèl baz a tèl baz. Yo poko fè l. E sa k fè ke li enpòtan jounen jodi a o nivo Synapoha a, nou mande ke fòk travay sa yo fèt. Fòk travay sa yo fèt. Mentnan, nou konnen SWAT se pratikman sèl inite delit ki gen anndan lapolis la ki kontwole dirèkteman pa le directeur général de la police. Se li menm menm ki se, kòm ta di w, nimewo 1 an chèf li, si w vle m pèmèt, si w pèmèt mwen redondans sa, de SWAT la. Se li menm ki kòmande l dirèkteman. Kòman fè defayans sa rive? Ki responsablite direktè jeneral an chèf la? Direktè jeneral la, ki li menm kòmande SWAT sa yo, ki kòmande inite SWAT la, poukisa li menm li pa t pran an chaj kominikasyon an pèsonèlman? M panse ke wi, nou ka di ki responsablite direktè jeneral an chèf la genyen nan sa k pase la. Men fòk nou konnen ke direktè jeneral la li akonpanye l de yon ekip lòt moun anndan lapolis la. M ka di ke de li gen yon kabinè, li genyen yon ansanm de moun ki nan wo kòmandman lapolis la ansanm avèk li. Yon ti digresyon rapidman avan w avanse nan sa. Enspektè jeneral ki sabote operasyon, li nan kabinè direktè jeneral la? Li fè pati de wo eta majò lapolis la. Wo eta majò. Èske li nan kabinè a? Men li gen yon pòs anndan direksyon jeneral lapolis la kanmenm. Èske se vre polisye yo, SWAT yo, sou teyat evenman an, yo t ap mande ranfò lòske yo an sitiyasyon difisil pandan lontan yo pa jwenn ranfò? Voice yo. Voice yo vrè? Yo pwouve l, wi. Paske nou menm, sa k pase? Nou te ale nan lopital Bernard Mezou. Nou rankontre avèk 3 polisye. 3 polisye. Pami sa k blese yo? Pami sa ki blese yo, se te 8. Genyen 5 ki rantre lakay yo. Lè nou rive, gon ekip Synapoha ki t ale. Lè nou rive, nou jwenn 3 polisye yo. Se 2 bòy avèk yon SWAT. Nou kesyone nèg yo. Yo pale ansanm avèk nou. Sa w wè m sot di w talè a, se nan sa nèg yo pran. Nèg yo rantre, yo fin rantre, epi tou, nèg yo al fouye twou yo. Alò, twou yo te deja fouye, yo retire sab yo, yo debleye yo. W ap swiv nan yon videyo kote ke gen 2 blende, yon nwa avèk yon krèm, kote ke y ap tire nan vit krèm nan. Wi, ki imobilize. Ki imobilize. Epi tou, sou kote l, pa dèyè l genyen yon blende. Blende sa a, se blende bòy ke l te ye. Sa k fè blende sa a pa t gentan ale, se paske kote lòt blende a ye a, li pa ka pase. Blende sa se nan yon twou ke l tonbe. Blende jòn nan. Jòn nan. Epi tou l vin bare lòt blende bòy la, ki fè ke li pa ka pase. Polisye SWAT la fè nou konnen ke te genyen, e sa k fè ke jiska prezan m wè gen anpil moun, y ap di ke se 4 polisye ki mouri, men nou menm nou konfime ke gen 5 polisye ki mouri. Luc Dor Pierre mouri tou. Wi. Wi. Paske li pa fè siy de vi. Nan tout lopital yo pase, yo pa jwenn li. Men bandi a tou nan Vilaj de Dye di pral fè antèman pou 5 moun. Wi, se sa. Donk, se 5 polisye. Wi. Kidonk, menm si nan nòt ofisyèl yo, yo pa mansyone Luc Dor Pierre. Wi. Men m panse ke se yon fot grav ke nèg yo fè. Wi. Yo fè l, yo pa sipoze pa mansyone non l. Nou ka di ke li pòte dispari. Men fò w mansyone l. Fòk nou mansyone l. Wi, paske li te nan operasyon an. Li te nan operasyon an. Nou pa ka sèlman mete non 4 polisye sèlman epi tou li menm. E li menm. Lionel Lazarre, èske se vre bandi yo nan moman n ap pale la, nan Vilaj de Dye, yo dispoze de yon blende fonksyonèl, operasyonèl? Klè. Li klè. Ke nou wè l, nèg yo fè videyo, e yo voye imaj vini, yo di ke sa se blende entèl, sa se blende entèl la, ou wè, nou wè yo fè foto sou li. E m te kapab kalifye se youn nan pi bon blende ke lapolis a genyen. Wi. Paske li pi rezistan pa rapò avèk lòt yo. Lòt ti jòn yo. Wi, li pi rezistan. E lèse m di w tou ke m ap di tout moun ke blende sa yo, yo pa fèt pou tip doperasyon sa yo. Blende jòn yo. Wi, yo pa fèt pou tip doperasyon sa yo. Answit tou, operasyon sa yo, yo pa ka fèt avèk blende sa yo. Blende sa yo kapab itilize kòm de kouvèti, kòm de boukliye. Pou transpòte twoup tou, byen antandi. Pou non sèlman transpòte twoup, operasyon sa yo fèt polisye yo atè. Èske w konn blende a, y ap abrite yo bò kote blende a epi tou pou yo ale nan sib ke yo prale a. Ok. Kidonk, jan operasyon an fèt la, e sa fè se yon operasyon ki sabote, selon enfòmasyon ke nou genyen o nivo Synapoha a, se ke operasyon an pa t fèt pou nèg yo te rantre Vilaj de Dye denkou. Se pèmèt ke nèg yo fè yon avanse. Si ou konn pase nan zòn nan, ti mòn nan rete sou ti mòn nan, epi tou nèg yo ap refoule nèg yo. Lè gen avanse k ap fèt, gen nèg ki anba kòb k ap fè avanse. Paske ou pa ka al fè operasyon sa a pou ret anndan blende. E nèg yo yo menm ou pa konnen, nèg yo nan tout kwen. Nan tout koridò. Nèg yo nan tout kwen. Se lakay yo rantre, yo konn chak santimèt ki genyen nan. Efektivman, efektivman. Kidonk, mwen menm, m panse ke sa k pase a, li fè nou mal. Men mesye Geffrard, fòk chak moun tire responsabilite yo. Enfòmasyon ke n gen de bòn sous, gon moun nan wo kòmandman an, se li menm ki pèmèt ke operasyon an rive kote ou wè l rive la. Talè, gon chèf, gon polisye nan wo kòmandman ki sabote operasyon an? Yon enspektè jeneral ke nou pran le swen pou nou pa bay non l la, men m panse ke trè byento, gen de desizyon k ap pran. Yon enspektè jeneral sabote operasyon an? Sabote operasyon an. Waw! Li sabote operasyon an, genyen yon ansanm de prèv ke nou genyen ki pwouve ke operasyon an li sabote. Ok. Paske sabote l sabote l la, li bay de kont òd oubyen li enfòme, li enfòme bandi Vilaj de Dye? Li bay kont òd. Waw. Paske m pral di w yon bagay. Dwòn nan, se li menm k ap enfòme polisye yo. Men ki danje k gen la, men ki danje k gen la. Men kote pou nou antre, men kote pou nou pa antre. Dwòn nan gentan fè travay sa a deja. Li wè kote ke, paske nèg yo fouye yon ansanm de twou anndan. Dwòn nan montre twou yo? Wi. Waw! Wi. Yo montre yo. Nèg yo fè yon seri de twou, yo mete Èske ou konn wè ke sòlda yo ki konn nan lagè gon Pou yo fè tranche, yo fè de tranche, epi yo kamoufle l. Yeah. Yo mete sab nan yon seri de sak, de fason aske yo menm lè yo bezwen retire l, pou yo retire l, pou yo pase. Ebyen, a chak fwa ke dwòn nan bay enfòmasyon, ke pou di polisye yo, atansyon, pa rantre, fè bak, men on twou devan, lè nou fin antre, nèg yo pral retire l. Efektivman, se sa k pase. Dwòn nan montre ke lè nèg yo fin antre, gen de moun ki vini ki retire sab yo nan twou a, ki rann ke menm lè nèg yo ta vle fè bak, nèg yo pa ka fè. Sa vle di se lè nèg yo fin antre, kounye a la, li ap eseye tounen, yo tonbe nan twou a? Yo tonbe nan twou a. Oh. Dwòn nan bay tout enfòmasyon sa yo. Ok. Kidonk, lè kounye a la, y ap kominike avèk responsab sa ki te sou. Enspektè jeneral sa. Wi, ki li menm te genyen kòm misyon pou te pèmèt ke operasyon an pase byen. Chak fwa ke dwòn nan ba l yon enfòmasyon pou l di kòmandan, mesye yo pa ka antre non. Li di non, fòk nèg yo antre. Bon. Sa vle di li bay lòd, li di nèg yo antre. Li bay lòd pou nèg yo rantre. Men nèg ki atè yo pa konn sa k ap pase a. Yo pa konnen si gen tranche sa yo, si yo pral pran nan getapan sa. Nèg yo pa konnen. Nèg yo pa konnen. E sa k fè ke nou te di l talè a, operasyon kapab byen planifye, men kanmenm ap genyen yon bagay ki koz. Mentnan, ki motivasyon enspektè jeneral an chèf sa? Bon, jiska prezan, se enspeksyon jeneral ki pral konnen. Bon, m di enspektè jeneral an chèf, se enspektè jeneral, se pa enspektè jeneral an chèf. Non. Se de bagay diferan. Wi, se de bagay. Jiska prezan, se sèvis ki la a. Nou konnen ke aktyèlman la genyen enspeksyon jeneral ap tande l. Enspeksyon jeneral ap tande l pou founi eksplikasyon pa rapò a ansanm de enfòmasyon ke yo menm yo genyen sou operasyon an, kote ke se li menm ki dwe bay lòd yo a chak fwa ke dwòn nan ba l enfòmasyon ki di ke li pa gen dwa avanse, li menm li avanse, kèlke pa m panse ke li gon pa de responsabilite. Yo souvan di, kòmandan, bandi yo, tantakil yo, yo long, yo genyen moun nan pouvwa, yo gen moun nan lapolis, yo gen enfiltrasyon, yo gen enfòmasyon avan menm ke lapolis rive sou yo. Èske gen de bagay konsa? Se yon bagay konsa ki ta lakoz ke, paske se yon trayizon, si m ap konprann byen la, enspektè jeneral la fè pa rapò avèk pwòp kò sa, pa rapò a peyi a. Èske sa rantre nan kad enfiltrasyon ki genyen, bandi yo fè o nivo de lapolis, ki ta fè ke enspektè jeneral sa sabote operasyon an konsa? Mwen menm, m panse ke menm jan ke nou menm o nivo lapolis, nou gen enfòmatè, nou gen moun k ap ba nou enfòmasyon, yo menm tou, yo gen moun k ap bay yo enfòmasyon. Souvan moun sa yo se polisye yo ye. E se sa ke yo di. Men, yo poko, nou poko, enspeksyon jeneral. Nou poko ka pwouve l. Poko ka pwouve l. Men, ofèt, moun ki dispoze enfòmasyon sou lapolis, ki anndan lapolis ki dispoze enfòmasyon, se lapolis, se polisye. Wi, wi, nou konnen se vre. Amwenske w ta al nan CSPN nan, w al pran minis yo ki ladann, eksetera. Men se lapolis ki dispoze enfòmasyon. Wi, wi, nou konnen ke se lapolis ki dispoze enfòmasyon sa yo. Men sa pa anpeche ke enfòmasyon yo filtre. Pa egzanp, si operasyon kapab echwe, se ke se paske gen yon bagay ki pa pase byen. Se menm jan tou, bandi yo yo menm, Men, an menm tan tou, si gen fuit nan enfòmasyon yo, fuit sa yo pa ka soti lòt kote ke bò kote yo, polisye yo. Ebyen, se sa. Sa se responsabilite enspeksyon jeneral pou l mennen ankèt, pou l konnen ke ki kote enfòmasyon sa yo sòti. Souvan yo di ke gen de polisye ki an konivans avèk bandi e ke nou pa ka inyore l. Men enspeksyon jeneral poko pwouve sa. Wi, se travay enspeksyon jeneral. Sa se travay enspeksyon jeneral pou yo di bon, anpil moun di ke gen de polisye ki nan kidnaping, men yo poko janm arete yon polisye yo di ke ki sot fè yon kidnaping. Anpil fwa yo di ke gen de enfòmasyon ke se polisye ki bay yo, men yo poko janm arete yon polisye pou yo di ke polisye sa a se li ki t ap sèvi de tèl baz a tèl baz. Yo poko fè l. E sa k fè ke li enpòtan jounen jodi a o nivo Synapoha a, nou mande ke fòk travay sa yo fèt. Fòk travay sa yo fèt. Mentnan, nou konnen SWAT se pratikman sèl inite delit ki gen anndan lapolis la ki kontwole dirèkteman pa le directeur général de la police. Se li menm menm ki se, kòm ta di w, nimewo 1 an chèf li, si w vle m pèmèt, si w pèmèt mwen redondans sa, de SWAT la. Se li menm ki kòmande l dirèkteman. Kòman fè defayans sa rive? Ki responsablite direktè jeneral an chèf la? Direktè jeneral la, ki li menm kòmande SWAT sa yo, ki kòmande inite SWAT la, poukisa li menm li pa t pran an chaj kominikasyon an pèsonèlman? M panse ke wi, nou ka di ki responsablite direktè jeneral an chèf la genyen nan sa k pase la. Men fòk nou konnen ke direktè jeneral la li akonpanye l de yon ekip lòt moun anndan lapolis la. M ka di ke de li gen yon kabinè, li genyen yon ansanm de moun ki nan wo kòmandman lapolis la ansanm avèk li. Yon ti digresyon rapidman avan w avanse nan sa. Enspektè jeneral ki sabote operasyon, li nan kabinè direktè jeneral la? Li fè pati de wo eta majò lapolis la. Wo eta majò. Èske li nan kabinè a? Men li gen yon pòs anndan direksyon jeneral lapolis la kanmenm. Èske se vre polisye yo, SWAT yo, sou teyat evènman an, yo t ap mande ranfò lòske yo an sitiyasyon difisil pandan lontan yo pa jwenn ranfò? Voice yo. Voice yo vrè? Yo pwouve l, wi. Paske nou menm, sa k pase? Nou te ale nan lopital Bernard Mezou. Nou rankontre avèk 3 polisye. 3 polisye. Pami sa k blese yo? Pami sa ki blese yo, se te 8. Genyen 5 ki rantre lakay yo. Lè nou rive, gon ekip Synapoha ki t ale. Lè nou rive, nou jwenn 3 polisye yo. Se 2 bòy avèk yon SWAT. Nou kesyone nèg yo. Yo pale ansanm avèk nou. Sa w wè m sot di w talè a, se nan sa nèg yo pran. Nèg yo rantre, yo fin rantre, epi tou, nèg yo al fouye twou yo. Alò, twou yo te deja fouye, yo retire sab yo, yo debleye yo. W ap swiv nan yon videyo kote ke gen 2 blende, yon nwa avèk yon krèm, kote ke y ap tire nan vit krèm nan. Wi, ki imobilize. Ki imobilize. Epi tou, sou kote l, pa dèyè l genyen yon blende. Blende sa a, se blende bòy ke l te ye. Sa k fè blende sa a pa t gentan ale, se paske kote lòt blende a ye a, li pa ka pase. Blende sa se nan yon twou ke l tonbe. Blende jòn nan. Jòn nan. Epi tou l vin bare lòt blende bòy la. Ki fè ke li pa ka pase. Polisye SWAT la fè nou konnen ke te genyen, e sa k fè ke jiska prezan m wè gen anpil moun y ap di ke se 4 polisye k mouri, men nou menm nou konfime ke gen 5 polisye k mouri. Luc Dorpierre mouri tou. Wi. Wi. Paske li pa fè siy de vi. Nan tout lopital yo pase, yo pa jwenn li. Men bandi a tou nan Vilaj de Jezi pral fè antèman pou 5 moun. Wi, se sa. Donk, se 5 polisye. Wi. Kidonk, menm si nan nòt ofisyèl yo, yo pa mansyone Luc Dorpierre. Wi. Men m panse ke se yon fot grav ke nèg yo fè. Wi. Yo fè l, yo pa sipoze pa mansyone non l. Nou ka di ke li pòte disparu. Men fò w mansyone l. Fòk nou mansyone l. Wi, paske li te nan operasyon an. Li te nan operasyon an. Nou pa ka sèlman mete non 4 polisye sèlman epi tou li menm. E li menm. Lionel Lazarre, èske se vre bandi yo nan moman n ap pale la, nan Vilaj de Dye, yo dispoze de yon blende fonksyonèl, operasyonèl? Klè. Li klè. Ke nou wè l, nèg yo fè videyo, e yo voye imaj vini, yo di ke sa se blende entèl, sa se blende entèl la, ou wè, nou wè yo fè foto sou li. E m te kapab kalifye se youn nan pi bon blende ke lapolis la genyen. Wi. Paske li pi rezistan pa rapò avèk lòt yo. Lòt ti jòn yo. Wi, li pi rezistan. E lèse m di w tou ke m ap di tout moun ke blende sa yo, yo pa fèt pou tip doperasyon sa yo. Blende jòn yo. Wi, yo pa fèt pou tip doperasyon sa yo. Answit tou, operasyon sa yo, yo pa ka fèt avèk blende sa yo. Blende sa yo kapab itilize kòm de kouvèti, kòm de boukliye. Pou transpòte twoup tou, byen antandi. Pou non sèlman transpòte twoup, operasyon sa yo fèt polisye yo atè. Èske w konn blende a, y ap abrite yo bò kote blende a epi tou pou yo ale nan sib ke yo prale a. Ok. Kidonk, jan operasyon an fèt la, e sa fè se yon operasyon ki sabote, selon enfòmasyon ke nou genyen o nivo Synapoha a, se ke operasyon an pa t fèt pou nèg yo te rantre Vilaj de Dye denkou. Se pèmèt ke nèg yo fè yon avanse. Si ou konn pase nan zòn nan, ti mòn nan rete an rete sou ti mòn nan. Epi tou nèg yo ap refoule nèg yo. Lè gen avanse k ap fèt, gen nèg ki anba kòb k ap fè avanse. Paske ou pa ka al fè operasyon sa a pou ret anndan blende. E nèg yo yo menm ou pa konnen nèg yo nan tout kwen. Nan tout koridò. Nèg yo nan tout kwen. Se lakay yo rantre, yo konn chak santimèt ki genyen nan. Efektivman, efektivman. Kidonk, mwen menm, m panse ke sa k pase a, li fè nou mal, men mesye Geffrard, fòk chak moun tire konsekans yo. Enfòmasyon ke n gen de bòn sous, gon moun nan wo kòmandman an, se li menm ki pèmèt ke operasyon an rive kote ou wè l rive la. Talè, gon chèf, gon polisye nan wo kòmandman ki sabote operasyon an? Yon enspektè jeneral ke nou pran le swen pou nou pa bay non l la, men m panse ke trè byento, gen de desizyon k ap pran. Yon enspektè jeneral sabote operasyon an? Sabote operasyon an. Waw! Li sabote operasyon an, genyen yon ansanm de prèv ke nou genyen ki pwouve ke operasyon an li sabote. Ok. Paske sabote l sabote l la, li bay de kont òd oubyen li enfòme, li enfòme bandi Vilaj de Dye yo? Li bay kont òd. Waw. Paske m pral di w yon pawòl. Dwòn nan, se li menm k ap enfòme polisye yo. Men ki danje k gen la, men ki danje k gen la. Men kote pou nou antre, men kote pou nou pa antre. Dwòn nan gentan fè travay sa a deja. Li wè kote ke, paske nèg yo fouye yon ansanm de twou anndan. Dwòn nan montre twou yo? Wi. Waw! Wi. Yo montre yo. Nèg yo fè yon seri de twou, yo mete. Èske ou konn wè ke sòlda yo ki konn nan lagè gon Wi, yo fè tranche, yo fè de tranche, epi yo kamoufle l. Yeah. Yo mete sab nan yon seri de sak, de fason aske yo menm lè yo bezwen retire l, pou yo retire l, pou yo pase. Ebyen, a chak fwa ke dwòn nan bay enfòmasyon, ke pou di polisye yo, atansyon, pa rantre, fè bak, men on twou devan, lè nou fin antre, nèg yo pral retire l. Efektivman, se sa k pase. Dwòn nan montre ke lè nèg yo fin antre, gen de moun ki vini ki retire sab yo nan twou a, ki rann ke menm lè nèg yo ta vle fè bak, nèg yo pa ka fè. Sa vle di se lè nèg yo fin antre, kounye a la, li ap eseye tounen, yo tonbe nan twou a? Yo tonbe nan twou a. Oh. Dwòn nan bay tout enfòmasyon sa yo. Ok. Kidonk, lè kounye a la, y ap kominike avèk responsab sa ki te sou. Enspektè jeneral sa. Wi, ki li menm te genyen kòm misyon pou te pèmèt ke operasyon an pase byen. Chak fwa ke dwòn nan ba l on enfòmasyon pou l di kòmandan, mesye yo pa ka antre non, li di non fòk nèg yo antre. Bon. Sa vle di li bay lòd, li di nèg yo antre. Li bay lòd pou nèg yo rantre. Men nèg ki atè yo pa konn sa k ap pase a. Yo pa konnen si gen tranche sa yo, si yo pral pran nan gètapan sa. Nèg yo pa konnen. Nèg yo pa konnen. E sa k fè ke nou te di l talè a, operasyon an kapab byen planifye, men kanmenm ap genyen yon bagay ki koz. Mentnan, ki motivasyon enspektè jeneral an chèf sa? Bon, jiska prezan, se enspeksyon jeneral ki pral konnen. Bon, m di enspektè jeneral an chèf, se enspektè jeneral, se pa enspektè jeneral an chèf. Non. Se de bagay diferan. Wi, se de bagay. Jiska prezan, se sèvis ki la a. Nou konnen ke aktyèlman la genyen enspeksyon jeneral ap tande l. Enspeksyon jeneral ap tande l pou founi eksplikasyon pa rapò a ansanm de enfòmasyon ke yo menm yo genyen sou operasyon an, kote ke se li menm ki dwe bay lòd yo a chak fwa ke dwòn nan ba l enfòmasyon ki di ke li pa gen dwa avanse, li menm li avanse, kèlke pa m panse ke li gen yon pa de responsabilite. Yo souvan di, yo souvan di, kòmandan, bandi yo, tantakil yo, yo long, yo genyen moun nan pouvwa, yo gen moun nan lapolis, yo gen enfiltrasyon, yo gen enfòmasyon avan menm ke lapolis rive sou yo. Èske gen de bagay konsa? Se yon bagay konsa ki ta lakòz ke, paske se yon trayizon, si m ap konprann byen la, enspektè jeneral la fè, enspektè jeneral la fè pa rapò avèk pwòp kò sa, pa rapò a peyi a. Èske se sa rantre nan kad enfiltrasyon ki genyen, bandi yo fè o nivo de lapolis, ki ta fè ke enspektè jeneral sa sabote operasyon an konsa? Mwen menm, m panse ke menm jan ke nou menm o nivo lapolis, nou gen enfòmatè, nou gen moun k ap ba nou enfòmasyon, yo menm tou, yo gen moun k ap bay yo enfòmasyon. Souvan moun sa yo se polisye yo ye. E se sa ke yo di. Men, yo poko, nou poko, enspeksyon jeneral. Nou poko ka pwouve l. Poko ka Men, ofèt, moun ki dispoze enfòmasyon sou lapolis, ki anndan lapolis ki dispoze enfòmasyon, se lapolis, se polisye. Wi, wi, nou konnen se vre. Amwenske ou ta al nan CSPN nan, w al pran minis yo ki ladan l, eksetera. Men se lapolis ki dispoze enfòmasyon. Wi, wi, nou konnen ke se lapolis ki dispoze enfòmasyon sa yo. Men sa pa anpeche ke enfòmasyon yo filtre. Pa egzanp, si operasyon kapab echwe, se ke se paske gen yon bagay ki pa pase byen. Se menm jan tou, bandi yo yo menm, Men, yo, an menm tan tou, si gen fuit nan enfòmasyon yo, fuit sa yo pa ka soti lòt kote ke bò kote yo, polisye yo. Ebyen, se sa. Sa se responsabilite enspeksyon jeneral pou l mennen ankèt, pou l konnen ke ki kote enfòmasyon sa yo sòti. Souvan yo di ke gen de polisye ki an konivans avèk bandi e ke nou pa ka inyore l. Men enspeksyon jeneral poko pwouve sa. Wi, se travay enspeksyon jeneral. Sa se travay enspeksyon jeneral pou yo di bon, anpil moun di ke gen de polisye ki nan kidnaping, men yo poko janm arete yon polisye yo di ke ki sot fè yon kidnaping. Anpil fwa yo di ke gen de enfòmasyon ke se polisye ki bay yo, men yo poko janm arete yon polisye pou yo di ke polisye sa a se li ki t ap sèvi de tèl baz a tèl baz. Yo poko fè l. E sa k fè ke li enpòtan jounen jodi a o nivo Synapoha a, nou mande ke fòk travay sa yo fèt. Fòk travay sa yo fèt. Mentnan, nou konnen SWAT se pratikman sèl inite delit ki gen anndan lapolis la ki kontwole dirèkteman pa le directeur général de la police. Se li menm menm ki se, kòm ta di w, nimewo 1 an chèf li, e si w vle m pèmèt, si w pèmèt mwen, redonans sa a, de SWAT la. Se li menm ki kòmande l dirèkteman. Kòman fè defayans sa a rive? Ki responsablite direktè jeneral an chèf la? Direktè jeneral la, ki li menm kòmande SWAT sa yo, ki kòmande inite SWAT la, poukisa li menm li pa t pran an chaj kominikasyon an pèsonèlman? M panse ke wi, nou ka di ki responsablite direktè jeneral an chèf la genyen nan sa k pase la. Men fòk nou konnen ke direktè jeneral la li akonpanye l de yon ekip lòt moun anndan lapolis la. M ka di ke de li gen yon kabinè, li genyen yon ansanm de moun ki nan wo kòmandman lapolis la ansanm avèk li. Yon ti digresyon rapidman avan w avanse nan sa. Enspektè jeneral ki sabote operasyon, li nan kabinè direktè jeneral la? Li fè pati de wo eta majò lapolis la. Wo eta majò, èske li nan kabinè a? Men li gen yon pòs anndan direksyon jeneral lapolis la kanmenm. Èske se vre polisye yo, SWAT yo, sou teyat evènman an, yo t ap mande ranfò lòske yo an sitiyasyon difisil pandan lontan yo pa jwenn ranfò? Voice yo. Voice yo vrè? Yo pwouve l, wi. Paske nou menm, sa k pase? Nou te ale nan lopital Bernard Muzzy. Nou rankontre avèk 3 polisye. 3 polisye. Pami sa k blese yo? Pami sa ki blese yo, se te 8. Genyen 5 ki rantre lakay yo. Lè nou rive, gon ekip Synapoha ki t ale. Lè nou rive, nou jwenn 3 polisye yo. Se 2 bòy avèk yon SWAT. Nou kesyone nèg yo. Yo pale ansanm avèk nou. Sa w wè m sot di w talè a, se nan sa nèg yo pran. Nèg yo rantre, yo fin rantre, epi tou, nèg yo al fouye twou yo. Alò, twou yo te deja fouye, yo retire sab yo, yo debleye yo. W ap swiv nan yon videyo kote ke gen 2 blende, yon nwa avèk yon krèm, kote ke y ap tire nan vit krèm nan. Wi, ki imobilize. Ki imobilize. Epi tou, sou kote l, pa dèyè l genyen yon blende. Blende sa a, se blende bòy ke l te ye. Sa k fè blende sa a pa t gentan ale, se paske kote lòt blende a ye a, li pa ka pase. Blende sa a se nan yon twou ke l tonbe. Blende jòn nan. Jòn nan. Epi tou l vin bare lòt blende bòy la. Ki fè ke li pa ka pase. Polisye SWAT la fè nou konnen ke te genyen, e sa k fè ke jiska prezan m wè gen anpil moun y ap di ke se 4 polisye k mouri, men nou menm nou konfime ke gen 5 polisye k mouri. Luc Dor Pierre mouri tou. Wi. Wi. Paske li pa fè siy de vi. Nan tout lopital yo pase, yo pa jwenn li. Men bandi a tou nan Vilaj de Jezi pral fè antèman pou 5 Pierre. Wi. Men m panse ke se yon fot grav ke nèg yo fè. Wi. Yo fè l, yo pa sipoze operasyon an. Nou pa ka sèlman. Nan moman n ap pale la, nan Vilaj de Dye, yo dispoze de yon blende fonksyonèl, operasyonèl. Klè. Li klè. Ke nou wè l, nèg yo fè videyo, e yo voye imaj vini, yo di ke sa se blende entèl, sa se blende entèl, lòt yo pa fèt pou sa yo, yo pa ka fèt avèk blende. Non sèlman bò kote blende a, epi tou pou yo ale nan sib ke yo prale a. Se ke operasyon pa t fon pase nan zòn nan, ti mòn nan rete sou ti mòn nan, epi tou nèg yo ap refoule nèg yo. Lè gen avanse k ap fèt, Gen nèg blende, 10 mèt ki direktè jeneral ke nou pran le swen pou nou pa bay non l la, men m panse ke trè byento, gen.